E jodi a, nou pran le tan e le swen pou nou salye tout pèp ayisyen an, ke w ann Ayiti oubyen aletranje. Jodi a osi, n ap voye yon apèl fòmèl bay Leta ayisyen. Apèl sa a mete an kesyon deriv sa a ki rive jounen jodi an nan dat ki 5 janvye 2017 lan. Senatè eli Guy Philippe ki jwenn arestasyon li. Sa montre ann Ayiti nou nan prezans yon Leta koleboyo e ki pa gen okenn koyerans nan enstitisyon yo. Yon Leta jere pòch. Sa ta montre ke se yon Leta tout sa fòs ka pote monte pi wo tèt bon pou vann. Nan sans sa n ap di atansyon konstipasyon. Pou yon moun ta rive enskri pou nenpòt kèl pòs, pou di pou al dirije administrasyon piblik lan, fòmèlman tout moun konnen l ke ou dwe jwenn apwobasyon enstitisyon leta a ki pou di wi moun sa pa gen pou wè ak kontravansyon selon lalwa peyi. Men sa k fèt jodi an, sa k parèt jodi an, se toutafè lekontrè. Nou ta rive mande, kote n ye? Èske n sou tè oubyen n nan syèl? Vwala. Paske si sitwayen an rive eli kòm senatè de la Repiblik, sa vle di ke enstitisyon peyi an deklare kòm non koupab. Mwen relve sa kòm yon trayizon san parèy ke misye Guy Philippe viktim de li. E an retou ki afekte peyi an ak moral tout moun ki se Ayisyen. Finalman, tout moun ki salye viktwa Prezidan Jovenel Moïse nan menm sans lan osi, ta dwe gen enpresyon e ta dwe salye viktwa Mesye Guy Philippe lan osi. Men, kòm se lekontrè, men, malerezman, moun k ap travay nan enstitisyon Leta yo plis konsome alkòl ke dlo. Ke sa pa kontinye. E nou swete egzanp lan kòmanse voye sinyal depi sou gouvènman sa a ki pral moute an. Alò ke nan tan k ap vini yo, pou moun k ap swiv ki se pa Ayisyen oubyen ke se Ayisyen kit l ap viv Ayiti oubyen nan lòt peyi, ka wè fòmèlman Ayiti gen yon sans an kèlke sòt. Oke, Ayiti gen yon sans, lè yo di Ayiti ou wè yo vle di yon bagay an kèlke sòt. Se pa ke depi yo di Ayiti, yo di tout sa k pa bon yo. Se pa ke lè yo di Ayiti, yo di tout est possible. Tout est possible kòman? Vwala. Nou swete jan de deriv sa yo, jan de trayizyon sa yo pa rive sou sosyete a ankò. Jan de trayizyon sa yo, lè yo repete nan sosyete la, li gen pou wè, premyèman, afekte karaktè enstitisyon an, dotranplis li afekte karaktè pèsonèl la e li gen pou wè osi avèk volonte oubyen dezi ke pèp lan te karese pou al bay moun sa yon vòt oubyen yo vin fè moun yo gaspiye tan yo. Vwala. Le tan kèlke pa jan ameriken di lan, The time is money. Ok, m ta swete ke Ayisyen chwazi defini tan yo pa yo a, kisa l ye, kisa l pa ye. Deja, mèsi. Nou di mèsi avèk tout Ayisyen, kòm nou te di l deja, ke ou aletranje oubyen an Ayiti. Mèsi, mèsi, mèsi ak tout moun. Ke ou pa Ayisyen, ou pale kreyòl, whatever, ou ka tande kreyòl, vwala, nou di w mèsi, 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 mil mèsi, e n ap di Ayiti se pou tout Ayisyen. Mèsi.